Lave men w an tout kò. Glwa a Jezi. Lapè Bondye avèk ou. Mwen kontan aswè a pou mwen prezante avèk fanmi mwen. Mwen menm, Wanchel Paul Ladouceur, mwen kontan pou m prezante avèk fanmi mwen, an prezans pèp li a, e an prezans plizyè sakrifikatè. M ap mande tout pastè ki nan sal la monte chè a pou mwen silvouplè. Pastè Ase, Pastè Ase, Pastè Oreste, tout pastè ki nan sal la, monte chè a pou mwen silvouplè. M t ap chèche nou lontan, men m wè pastè Ase la, m wè pastè Oreste la. Pastè Boyer, monte chè a pou mwen silvouplè. M gen yon rezon pou sa. Pastè Alcé Edmond, se pastè de l'église de Dieu de la prophétie, alò, pastè de l'église de Dieu, les Baradères, e pastè Wilnord. Pastè Wilnord, se pastè de l'église de Dieu de la prophétie de Grand Boucan. Pastè Oreste, ki monte deja, se pastè de l'église MEBSH les Baradères. Pastè Boyer, se pastè de l'église de Dieu, la Mat de, la Bat de Torbeck. Pastè Alcé, se pastè du district de l'église de Dieu des Baradères. Pastè Oreste, se pastè du district de l'église MEBSH 1, district 1, des Baradères. E pastè Billy pa la. E pa gen lòt pastè nan sal la? Ok. E sè Roseline Saint-Hilaire, Sè Mè Saint-Hilaire, se evanjelis à l'église de Dieu de la prophétie de du boulevard des Quatre Chemins des Cayes. E pastè nou, se pastè Jonas Saintéus, se pastè de de distri, distri des Baradères, distri de Vieux Bourg d'Aquin, se legliz de la prophétie. Nou gen dòt sakrifikatè, se papa m, e ki se evanjelis legliz isi a. Se nou gen, se predikatè Dorcilhomme, se predikatè nan legliz de Dieu. E nou gen madan pastè Sorel Dinastil ki la. Donk se dè sakrifikatè. Mwen santi mwen byen antoure. M pral fè djòlè pou Bondye. E m pral, m ap prese pa di lesansyèl. M tèlman gen pou m di, e m pral di lesansyèl. E, mè byeneme, mwen menm, Wenchel Paul Ladouceur, e mwen akonpanye de madanm mwen, se Myriel Jeudi Ladouceur. Mwen gen pitit fi m, se premye pitit nou, Milenchi Ladouceur. Mwen genyen pitit gason m, se Ismaël Wens Ladouceur. Epi. twazyèm nan, dènye a se Oufnid, la douceur. M ap di w, mwen byeneme, mwen soti Baradè pou m ale Okay, 13 jiyè. 13 jiyè 2021, aprè Ismaël ki te genyen yon grip ki pa janm sispann sou li e ki konn ba l fyèv. E mwen sonje, lè m sonje ke li te soufri maladi pnemoni nan laj bebe li, mwen te wè nesesè pou m wè ale nan doktè avèk li aprè plizyè vwayaj ke m fè nan lopital e sant de sante e Baradè la e m pa jwenn rezilta. M te di cheri nou pral wè doktè nou avè l. Doktè nou abitye swiv avè l se doktè Augustin e se yon pedyat e ki Okay. Mwen kite e Okay avèk li avèk madanm mwen, mwen menm mwen se motosiklis. M ap kondwi moto, sa gen anviwon 10 an, sou wout Okay la. E m fè 8 an fakilte a moto, m ap soti Baradè ale Okay. M fè 4 an d'une part, e 4 an d'une part e 4 an d'autre part pou m ale laba a, pou m ale etidye. Donk, se yon, fò m di n sa byen, se yon wout ke m konnen trè byen e madanm mwen fè m anpil konfyans lè m ap kondwi, anpil konfyans, e paske li konnen m se yon chofè ki trè pridan. Malerezman, m pa genyen pwojeksyon pou m ta pwojte kèk bagay ke m ap montre ou. Lè mwen kite isit m ale Okay, m wè medsen, e nou fin konsilte, ba l medikaman, epi n ap pran wout pou nou retounen. Pandan ke n ap retounen, mè byeneme, e mwen sonje ke mwen te pase Quatre Chemins, e m te kanpe Quatre Chemins pou m te achte yon ti balon pou Ismaël, ki te mande m, Papi, e pote boul pou mwen. Kounye a, mwen jis e travèse tout zòn sa yo, m fin achte balon an, m travèse e trè byen wout la, men m ap di w m ap kondwi trè byen, madanm mwen menm temwanye sa, li di m kondwi trè byen, e poutan e m pa konnen anyen non mè byeneme. Sou wout la m ap kondwi, m fè bèl kout gidon, m pa pran lari a pou mwen, li pa wè m ap fè kout tèt. Epi, e n ap kondwi. Li dèyè m nan, si li te wè m ap mal kondwi, li t ap teke m. Li t ap di m, cheri, sa w ap fè konsa? M ap kondwi trè byen. M franchi tout etap, tout an wout la. Lè m rive, e fin desann mòn Sika, e yon kote k rele Dime, e Dime aprè legliz de Dye a, e se la, e yo di m fè aksidan. Yo di m fè aksidan. Kòman yo di m? E se lè m sou kabann lopital, m pral konnen ki kote, m pral konnen m fè aksidan. Madanm ap eksplike, mwen kite wout la, mè byeneme, mwen pran, mwen kite asfalt la, mwen pran atè pou mwen, m al, jan m ap pran atè a, li panse ke se kanpe m pral kanpe. Li panse se kanpe m pral kanpe pou m aranje kèk bagay. Paske li wè m tèlman kite asfalt la byen pou m pran atè a. Se kòmsi yon moun k ap fè sa ak tout konprann li e pou l al kanpe. Se gade l gade li wè yon moun ki konnen Dime aprè ou fin desann mòn Sika aprè avan koub la, gen yon gagè tou pre a, gen yon pil poto, gen yon seri de poto elektrik an beton ki aliye. Madanm mwen di m, se gade l gade m, li wè m rantre anndan nan poto a. M al frape nan poto a, piw! Mesye gen aksidan. M al tonbe, e tonbe m tonbe, pye m kase. Femur lan, se zo ki nan jarèt la, li kase, epi e yo di m pastè Bwaye te la, se premye temwen aksidan aprè moun ki te nan zòn nan, e moun ki te kouri vini kòm pwòch nou se li menm. Yo ap eksplike m zo a pete po a. Li pete po a l kanpe. Zo zo a, femur lan, e zo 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 jarèt la, e femur lan menm, li pete po a, li kanpe, men jenou pa kraze. Ismaël menm se pitit gason mwen ki te gen 3 zan 8 mwa alepòk, l al tonbe avan bra dwat li, ponyèt sa a, soti la rive nan koukoun nan la, sa rele avan bra, li kase 4 kote. Madanm mwen ki te dèyè m, l al tonbe. Gras a Dye, li pa genyen ni frakti, ni blesi, men te gen dè kontizyon. Sa di li te, po l te frape, frape, vyann li te frape fò. Epi se konsa, yo rapidman vin pran nou. E pou mwen, gen yon dam sou wout la ke m bezwen al wè, ki rele madam Saül, ki li menm pran m an chaj. Li vini pran m, pran madanm, pran tout fanmi an, mwen menm, madanm mwen avèk Ismaël. De timoun sa yo te kite yo isit nan men paran nou, nan men gran, nan men lòt paran nou isit. Yo pran nou, yo plonje avè nou e lopital, e pa Ofatma non, lopital ki dèyè Jo a, Notre Dame. Lè m rive la, mè byeneme, 13 jiyè, si gen moun lopital, si gen enfimyè oubyen mis, m pa konnen, e doktè lopital Notre Dame k ap tande mwen, k ap tande temwanyaj sa a, m ap di nou pran konsyans, Jezi ap retounen, m ta renmen ke nou aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl nou. Lè m rantre anndan lopital la, mwen prèt pou trepase, san m ap koule, e yo pa manyen m. M ap benyen nan san. E pa sa pastè Bwaye. Pastè Bwaye te temwen sa, madanm mwen te temwen, madanm mwen te la, yo pa manyen m. E ma chérie, ki rezon fè yo pa t manyen m ankò? Yo mande lajan. Yo mande lajan. Sa nou an vwayaj nou pa gen, n ap retounen nou pa gen lajan nan men nou. Yo di fòk Wenchel bay 1000 dola, 500 dola pou Ismaël. Sinon yo p ap manyen yo. Lè m di nou sou asirans, yo di depi se lè sa yo asirans pa pale, fòk yo bay lajan. Yo di si nou pa bay lajan yo p ap manyen nou. Lè nou wè sa nou di nou pral OFATMA, yo aksepte nou anbake nou rantre OFATMA. Ok. Lè sa a, se madam Saül sa a ki li menm te pran e kamyonèt, li depeche yon chofè mennen nou la. Lè nou rive la, yo pa resevwa nou paske nou pa t gen, paske se lopital nou soti, m ap rantre lakay mwen Baradè. Nou te gen timoun nan pòch nou, men nou pa t gen kòb pou nou te reponn a egzijans aksidan. Ebyen, yo plonje OFATMA avè nou. Lè nou rive OFATMA, cheri, sa k te pase? Lè nou rive OFATMA, yo resevwa nou, yo aksepte nou rantre paske se la nou apèn sot konsilte avèk Ismaël. Yo aksepte nou rantre nan ijans lan, yo ba nou, yo bay Wenchel kabann, yo bay Ismaël kabann epi yo aksepte, yo resevwa nou epi yo mete yon aparèy nan pye Wenchel avèk yon katon jis pou te kenbe pye a. Ismaël tou, yo fè menm jan pou li, yo mete yon katon nan men li jis pou te kenbe zo a pou l pa t fè mouvman. Epi aprè, yo di nou y ap opere nou. Lè yo di y ap opere Wenchel, rete dizè, onzè, yo pa janm opere l. Yo mande l 35 mil dola pou l opere, 5 mil pou Ismaël. Yo di si nou pa bay kòb, kòmanse vèse kòb sa yo, yo p ap ka opere nou. Lè nou rete nou pase tout nwit lan konsa. Yo pa janm, malgre yo ban nou preskripsyon pou nou achte medikaman, nou achte medikaman yo. Yo ba nou lòt preskripsyon ankò pou nou achte materyèl pou operasyon an, nou ale, nou pa jwenn yo anndan lopital la. E non sèlman nou pa jwenn yo, asirans pa reponn, nou ale nou achte yo avèk lajan nou, malgre nou achte yo avèk lajan nou, nou pote yo ba yo, doktè a pa vin fè operasyon an. Lè nou wè li fin jou nan maten, li fè setè, uitè, nou pa janm wè doktè, finalman nou di nou p ap ka rete la, n ap rantre Bonnfen. Tout sa nou te achte pou operasyon yo, nou oblije retounen, n ale Bonnfen avèk yo. Lè nou rive Bonnfen, yo pa resevwa sa nou te achte yo paske yo pa dakò pou nou te achte lòt bagay soti deyò pou vini nan lopital la, paske se avèk materyèl pa yo menm pou yo opere. E tout bagay sa yo, nou oblije bay pastè Bwaye yo pou al remèt yo nan famasi kote l te achte yo a, e pou ka revann yo pou nou ankò. Lè nou rive Bonnfen, Bonnfen pran nou, li mete an ijans, epi jedi, yo fè operasyon an. Ok, alò m fè l pale, se paske li te avèk tout le système. Men fò m di nou, e, alò, cheri, m sonje, yo te mande nou OFATMA 95 mil goud, n'est-ce pas? Wi, 95 mil goud. Alò, n ap redrese sa. Yo te mande mwen, e se sa ke yo te rapòte m, e pastè Bwaye tou ki te la, ki te gentan la. E lè nou rive OFATMA, yo te mande m, yo te mande pou nou, pou yo bay, pou m bay 95 mil goud pou mwen e 35 mil goud. Alò, pou Ismaël la, se sa ke yo te di m. Alò, li pa t sonje byen, li te bay 35 mil dola. Alò, se 35 mil goud yo te mande, e pa 35 mil dola non, yo te mande pou mwen. Yo te mande 35 mil goud oubyen 7 mil dola pou Ismaël. E pa sa, pastè Bwaye te la. Pastè Bwaye te la. E di l menm jan pou mwen. A 11 è di swa, yo lonje yon fich ba misye pou l peye 75 mil goud pou ou, 50 mil goud pou mari. 50 000 goud pa Mayo a, fòk yo depoze l dan limedya. 75 000 goud pa w la, fòk yo depoze 50 000 goud, lòt 25 000 goud la pou yo bay nan 3 jou. Mèsi pastè Boyer paske se li menm ki te premye moun ki pat viktim de aksidan nan kò li men ki te viktim nan lespri l ki te kouri vin pote nou sekou donk anpil bagay se avèl ki yo diskite epi pou l rapòte madanm mwen yo, madanm mwen pral rapòte l yo donk se li menm ki te la e se sa li di nou an nou kapab gade e lè kounya. Men byeneme, mwen rive OFATMA, yo fin pran swen nou. Men, madanm mwen gon bagay ke l pa di, zo a te kase, OFATMA pran m an chaj, yo rantre zo a anndan pou y al mete katon an, epi, men sa. E nan demen, mèkredi ki 15 jiyè, e pastè Boyer rele li. Men madanm mwen ki li menm ap kriye la tout fòs li, li di m, ti cheri pa kriye, olye pou kriye, vini pou nou priye pito. Se sa l di m, mwen di l malgre, m ap di w mwen byeneme, lè w se sèvitè de Dye, menm si w an eta de chòk ou pa ka delire, ou pa ka di tenten, ou pa ka di pawòl ki pa gen sans. Se ke kò m ap soufri men lespri m rete kòrèk. Kò m ap soufri, lespri m rete kòrèk. Madanm mwen ap kriye, lespri m, mwen wè l ap kriye, menm si mwen menm m pa gen kontwòl sa nan imanis, nan imanite mwen, men mwen menm, le Sentespri ki nan mwen, li toujou la, li pa janm kite pitit li. M di cheri, pa kriye, olye ou kriye vini pou nou priye pito. Gen enfimyè yo k ap poze m kesyon, mande m, mande m, mande m pil detay, e k ap mande m detay, mwen menm m ap founi enfòmasyon yo kòrèkteman. Ebyen, pastè Boyer fè demach anbilans, pran m, e OFATMA mèkredi e 14 jiyè yo rantre Bonnefin avè m. Jan madanm mwen te kote l te rive a, rive Bonnefin avè m, lopital Bonnefin pran m a 2 bra, mè byeneme. Yo pran m a 2 bra epi yo mete m nan sal dijans y ap ban m swen. Pandan m ap pran swen, yo pa mande m yon goud. Yo pa mande m yon goud, yo wè vi m dabò. Pandan ke y ap ban m lavi, y ap, Dye itilize yo pou yo pran swen m, Dye itilize yo pou yo pran swen m. Byeneme, sèvitè Bondye, bagay ki, e pa gen jwèt nan sa non. Mwen menm se sèvitè Bondye, men anndan Bonnefin chaje sèvitè ak sèvant Bondye k ap bay moun swen. Sa di, non sèlman yo gen syans medikal la, men yo gen syans Sentespri a. Konprann? Yo pran m an chaj, epi yo fin ban m swen. Lè yo fin ban m swen, aprè kèlke jou, yo pote fich fakti ban mwen. Yo di, ou la pou 9538 dola. Pa bliye, konbyen OFATMA te mande m? 75 000 goud. E yo di m la pou 9558 dola, ou ka wè nan goud. Yo mande Ismaël, pou Ismaël 4404 dola. Avan yo mande m kòb sa, men byeneme, Bondye konnen m kouche lopital la, e se pa nan banbòch ke m te ale, pa nan bat kò m te ale, se gade m gade, Bondye ap voye kòb ban m kote m kouche a. Delegasyon soti tribò babò, y ap voye, yo vin priye avè m, lè yo vin priye avè m, epi Dye te mete sou kè yo pou yo fè gwo jès avè m. Men, pandan yo vin priye avè m, lespri m rete kòrèk. Sonje pastè Jonas vin avèk ekip li soti Vye Boudaken, pastè Jo vin avèk ekip la, ekip la konnen yo pa jwenn yon moun ki mòlòlò, yon moun kote ki sot nan aksidan pye l kase, donk yo pa jwenn yon moun mòlòlò. Lè mesye yo rive, yo jwenn mwen dyanm. E m ap. Donk m ta renmen yon moun ki konnen li te vin wè m lopital la, ki te wè m pèdi fòs, pou l kanpe pou l di wi m te wè w pèdi fòs. Tout moun ki vin wè m, vin wè m trè, yo wè m trè fò. Yo menm ki te vini avèk dlo nan je, oubyen ki te avèk lespwa bati, lè yo wè m, kè yo kontan paske yo wè se yon sèvitè Bondye kouche la, m pa poukò. E nan li pouse pandan ke yo fin priye avè m, mwen anvan yo ale, m di ban m priye avèk nou. M priye avè yo epi m di Bondye beni yo epi yo ale. Pastè Jonas vini avèk ekip li. Fò m di nou, ekip sa fè gwo jès avè m. Pastè Gary soti Manich avèk ekip li fè jès avè m. M pa t mande yo non. E m pa t di yo m pa gen kòb non. E yon ekip soti isi, plizyè ekip soti Baradè. Bon, Baradè menm, se pa pale. Anndan anpil legliz, legliz isi a, Legliz Batis, Legliz Batis, Legliz Batis Laurent, Legliz Advantis, èske menm gen menm de katolik tou, ou konprann? Tout legliz, tout moun ki vin wè m, se gade m gade, yo di, men sa. Epi m di cheri, men kenbe, m ba madanm mwen yo. Sou telefòn mwen menm, mwen rete, mwen, avan sa, m wè yon doktè k ap franchi vini sal, nan sal mwen vin sou mwen. Li di, Rutshelle Ladousè nan sal sa? M di wi. Li di, ou konn pastè Ronald Gédéon e Okay? Li di, si w gen telefòn MonCash, voye nimewo a ba li pou l fè depo pou ou. Alò se etidyan parèy mwen yo fè 4 an ap etidye avè yo, teyoloji, yo voye, yo fè gwo jès avè m, via telefòn MonCash madanm mwen ki te mobil, li mobil, e nimewo pa l mwen bay. Genyen yon sèvi, yon lòt byeneme ki voye, ki li menm sèlman depoze 5000 dola sou kont MonCash madanm mwen. Gen ki depoze 2000, gen yon pakèt kòb. Lè m ap konte, m konte sa tout moun Baradè, tout moun Baradè san fè distenksyon, avèk moun Aken, moun Okay, moun plizyè kote vini, donk m pa site tout lòt kote yo, yo fè gwo jès avè m. Pandan m lopital la, m ap gade, m ap konte les bienfaits de Dieu. Ki gwo jès Bondye fè avè m, ebyen depi avan menm yo ban m fakti la, m konte, m wè mwen te gentan nan 19 mil dola. M nan 19 mil dola. Glwa a Jezi! Ban m di w, Bondye pa konn manje kouraj moun tande. Fè li wè w piano sa, pa jwe l paske, pa jwe l paske w konnen y ap ba w bagay. Jwe l paske w konnen Dye envesti gras nan ou pou fè sa, e Dye k ap peye w. Mes chers bien-aimés, mes chers musiciens, pa fè anyen pou yon byen sòdi. Tout sa w ap fè, fè l pou la gloire de Dieu, e se gade w ap gade moun ka fè gwo jès avè w. Ou menm ki konn dirije sèvis, ki konn preche, ki konn fè misyon, pa fè kite moun fòse w pou w di konsa yo m fè, m konn dirije, yo pa renmen mwen, yo pa konprann mwen. Fè tout bagay pou la gloire de Dieu paske Dieu envesti nan ou deja, li fè w gras deja, mete gras ou a lèv pou sèvi nan le champ de Dieu. M pa regrèt tan ke m te pase lakay Bondye ap milite. Ebyen, se gade m gade kòb yo pou yo peye, pou m peye a, m fè l rapid. Bon, ban m di w bagay ki pi gwo, ki pi tèrib. Pastè Orès, fon ti kanpe. Pastè Orès se zanmi mwen, nou se 2 kòlèg anseyan nan IBL. IBL se pastè distri legliz Batis EBSH Baradè. E piske mwen fè fakilte nan fakilte teyolojik evanjelik Limyè, li banm anseye tou, donk nou se 2 kòlèg anseyan k ap anseye donk nan Enstiti Biblik Limyè desantralize. Pastè vin wè m e li pran madanm mwen, li ale kot pastè Eteya avè l anndan Bonnfen, e lè yo ban m fakti 5800 e 9538 dola, l al kot pastè Eteya, pastè Eteya retire 1000 kon 1500 konbyen l lage la 8000 dola. W ap wè, w ap wè bagay Bondye ap fè. Epi pastè Eteya di, chita pas, mèsi bokou. Pastè Eteya di madanm mwen, lè yo ba w fakti pou Ismaël vin kote m tou. Madanm mwen pa t la, li te vin Baradè, lè yo egzeyate Ismaël, lè sa a, mwen byeneme, madanm mwen te isi, epi Williamson, frè, kot Williamson? Ok, men misye, li vin wè mwen, epi m sonje sa madanm mwen te di l pastè Eteya, e te di l, pastè Eteya se pastè legliz batis Bòn Fen. Epi m ekri yon ti papye. M mande pou pastè Eteya, yo di m pastè Eteya pa anndan lopital la, li lakay li nan legliz la. M ekri, m pran plim mwen, m pran yon ti papye kote m kouche a, m ekri yon ti papye, epi m ba Williamson, m di al jwenn pastè Eteya, e di l se mwen menm ki voye kote l parapò avèk sa l te di madanm mwen, madanm mwen isit. Pastè Eteya tounen yon lòt papye ban mwen. Epi li retire 2000 dola sou kòb Ismaël la. Kounye a lage la 2200, 2404 dola. Men sa Bondye fè, mè byeneme. 31 jiyè, yo egzeyate mwen vin Baradè. Mwen te genyen dè chaj ekonomik, gen bagay pou m te fè, e donk m potko fè yo avan aksidan. M di cheri, nan sa Bondye ap fè avè nou an, se vre m konnen w ap depanse anpil, nan depanse anpil kòb pou ale monte, desann, soti, ale, fè sa, tounen, e fè manje, gon bagay ki rele w manje anndan sa, pandan tout jou sa yo, de 13, de 14 jiyè pou rive 31 jiyè, se pa pale. Epi sa e pou n fè aprè yo pa kapab fèt. M di cheri, Pa gen anpil kòb ki se pou nou fè sa fè. Ou pa bezwen bat kò w, rete pou wè sa Bondye pral fè. E gade m gade, m wè gon sèvant ki vini, sèvant lan la wi. Li vini, li ban mwen 1000 dola, rapid. M pa t mande l, m pa di l m pa genyen. Epi l di konsa, Dye met sou kè m gon kabrit ki tou plen pou m fè w kado l. Kabrit la, li mennen l ban mwen, tou plen, li fè m kado l, kabrit la sot mèt ba la an janvye a la, li fè yon ti femèl. E, epi, se konsa, m wè moun, Bondye ap voye moun soti, gen yon delegasyon soti Bina, yo sele bèt vin wè m, mè byeneme. Gon delegasyon k soti, e, donk, isit menm se pa pale, legliz bò isi a, bon, m pa gen mo. M pa gen mo. Yo fè gwo jès avè m. Gon gwo seri de moun anndan isi a la a. M menm m ap gade moun menm m mande kote moun nan jwenn bagay sa a. Donk m ap fè gwo gwo panye, gwo gwo pwovizyon, ou konprann, pou pote. Donk fin fè fanmi an kado. Epi anvlòp ap vini. Men byeneme, m pa gen mo pou m eksprime pou sa Bondye fè. Epi, e gade m gade. M wè gran boukan debake sou mwen avèk yon gwoup. Frè Leon, konbyen moun, konbyen moun ankò te ye? Prèske anviwon 65 moun sot gran boukan vin wè m. Dye pase yo lòd. M gon sèvitè Baradèt ki an detrès al wè l. Yo vin wè m, epi lè yo vin wè m, mè byeneme, yo pote yon gwo gato pou mwen, yon gato pa gon bagay. Epi yo pote yon bwat katon ki tou anbale, bagay kòrèk. Epi yo pote l ban mwen. Epi yo di, men sa Seyè a mete sou kè. 65 moun, wi, yo vini, yo dòmi. Epi, m te gen matant mwen ki te mouri e yon mwa aprè tranbleman de tè la. Epi yo, matant mwen te mouri, epi yo tou dòmi pou yo t ap fè antèman nan demen. Yo tou vin nan fineray la tou. Men, nan swa yo vini an, m al ouvri bwat la. Bagay m wè nan bwat sa se pa pale. Epi m jwenn telefòn sa anndan. Ale yon telefòn tou nèf mwen anndan bwat la, epi anndan bwat sa se des articles de market. E pa bagay yo achte nan pousyè non. E pa bagay yo achte nan pousyè non. E bagay serye m ap di w la wi. Wè Bondye konnen w la wi. Li konnen w la wi. E l ap ba w bagay e li pran swen l pou l ba w. M pa gen anyen moun ban mwen pa ban mwen ak respè non. Paske m pa t mande non. Yo ban m tout sa ban mwen avèk respè wi. Pastè Wilner fon ti kanpe. Se pastè legliz de la Presi de Gran Boukan. Donk misye konn sa m ap di a la a. Ebyen, byeneme mwen chita pastè. E moun yo vini, yo lave tout rad madanm mwen te gen nan kay la ki sal. E 14 out, yon mwa apre aksidan, mwen anndan kay madan Fedor a, kote m te afème, paske m an konstriksyon, kay pa poko fini. M anndan kay la, tè a sekwe, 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 sekwe. Mezanmi, baradè kraze, gwo bilding tonbe, kay kote m te ye a, gen moun ki te antre kouraje m pa al ladan paske se pou yon bon kay. Mwen konnen malgre tout souke k souke, gwo bilding tonbe men li menm li pa tonbe pou pete fyèl mwen men byeneme. Kay la gen yon etaj ki gen rechose. Etaj la kraze nèt. M te gen Milenji ki te anlè a, te kay la sekwe, sekwe, sekwe. Milenji pou! Li kouri, li desann, li konnen se bal k ap tire paske li pa abitye avèk tranbleman de tè. Men l konn tande katouch k ap tire nan fim. Li konnen se bal k ap tire, epi l kouri desann eskalye a rapid. Dye mete l anba, e li di m, li san papi, l ap desann santi yon men pran m, santi mwen pouse l mete m anba. E sa l di m wi, santi mwen pouse l mete l anba. Anlè kay la kraze, m tout moun bagay yo konnen kay sa. Anlè a kraze, Milenchi te anlè a, e gade m gade, Milenchi gentan desann sot nan balkon, travèse tout chanm yo, desann eskalye, li pa grav, li pa gen anyen. Madanm nan te devan nan salon an, e k ap mete komès deyò, li vann rad, li vann bèl rad, bèl rad pou gason, bèl rad pou fi, l ap mete yo deyò, ou konprann, enben se konsa tè a sekwe, li pou l kouri, paske li te abitye ak tranbleman de tè, li te Pòtoprens 12 janvye, li kouri met kò l deyò. Epi devan kay la sot tonbe, biiw! Si l pat gentan kouri l tap kraze, tap petri kote l ye a. Menm kote m ye a, e la la li pa gentan kouri antre mwen men li pa kapote m. Men byeneme, gade m pa gen pantalon long sou mwen, e si se vèy de nwi m te ye, m te ka, se t lakay mwen m tap fè sèvis la, m te gentan met yon bout pantalon pou m te montre w pye a. Epi gade pye a, e li te gen yon grap fè. Doktè rele l fixateur externe ladan l, yon grap fè. Mwen chita sou kabann nan, pye a pa ka atè, se sou chèz ke m mete l konsa. M mete l fè 3 mwa edmi avèk pye a sou chèz la konsa, pi grap fè m pa ka mete ni slip, ni pantalon, ni anyen. Se yon ti bout, se te ti bout jip madanm mwen t ap vann, li ban mwen yo, se te ti bout jip si w te mete, moun ki te konn vin wè m yo, ou pa t toujou wè yon ti, se yon ti bout jip ble, bleu ciel. E pa yon sèl la non, e nenpòt 5 oubyen 6 madanm mwen te fè m kado pou m pase l nan tèt mwen, kounye a pou m desann li sou, ou konprann, nan pati sa, epi m pran 2 pwent jip yo, m mare yo, m ba yo plizyè ne, epi mwen fòme yon pantalon kèlkonk. Avè l. Avan youn, m pa gen chans. Avan youn sal, lòt yo gentan pwòp pou m mete. Rezon ou soti lwen avè m, Jezi. Ou soti lwen avè m. Alelouya. Epi, la byeneme, e kay la se mwen, madanm mwen di, Rutshelle anndan, Rutshelle, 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 Rutshelle anndan. Yon pil sòlda nan zòn nan. M pa site non yo konnen yo e yo sou kè mwen. E tout moun bay atè a. M pran m konnen, e m konnen nou, m konnen nou t ap panse ak mwen paske anpil moun te met kò yo deyò ap kouri, tout ap kouri pou al gade kote Rutshelle ye, èske sa, kisa Rutshelle devni. Se de sòlda k travèse anba dekonb lan, e nan chanm ke m te ye a Dye pa kite anyen rive, epi yo pran m, yo pote m mete deyò, yo rache yon pòt. Nan pòt kay Kayin nan, pou m ki konnen, yo mete m sou pòt la, yo transpòte m mete devan biwo Lakwa Wouj la, paske mwen se kowòdonatè kominal de la Croix Rouge Haïtienne a Baradè. Y a mete m devan biwo m. Lè mwen yo mete m la, epi yo petèt aprè yo konstwi yon tant mete m, epi pandan m sou mwen, a yo fè yon mwa nan tant lan, epi yo di m bon, fredi a p ap bon pou ou, epi aprè yon mwa, mwen rantre anndan biwo Kwa Wouj la, mwen syeje la, paske kay m ap konstwi a, li poko fin konstwi, men m ap goumen byeneme, yon blòk pa tonbe, yon blòk pa fann, anyen li pa genyen. Anyen li pa genyen. Senti jeneral koule, men beton potko koule. Anyen. 10 pyès kay. Anyen li pa genyen. Dye fè gras. Enben, se konsa pandan mwen e lòt bò a, kounye a tout rad ke gran boukan te vini jwenn sal anndan biwo Kwa Wouj la, ak tout rad ki te sal anndan kay madan Fedor anba dekonb, yo pran tout yo lave. Epi gon lòt komisyon menm ki vini ki retire tout dekonb anlè yo, yo mete yo anba, yo fè, yo clean kay la, kay madan Fedor a kote ki te manke touye m nan. Epi yo clean e biwo Kwa Wouj la, yo lave tout rad. Gade, gran boukan kanpe, gran boukan, gran boukan, gran boukan kanpe, gen anpil sèvitè gran boukan ki la, kanpe, kanpe. Bat yon gwo bravo pou yo pou mwen souple. Glwa a Jezi. Nou pa ka pèdi sa. Ou mèt chita. Ou konn sa, ou sa priye la? Premye jou aprè, m lakay mwen, papa m rele m, Chelo, ou pral resevwa gwoup misyonè wi k ap vin wè w. K ap soti Peti Twou Deni. Gen moun Ti Twou la? Frè Abner, pastè Abner pa la? Ok, m kòmanse byen verite Peti Twou Deni. Bat yon gwo bravo pou li pou mwen silvouplè. Se gade m gade, yo te di y ap ban m sipriz. Men matant mwen madan Leyon kanpe. Men ni, li rele papa m li di l Zaza, Chelo ap resevwa yon gwoup k ap sot misyon k ap soti Peti Twou paske yo te resevwa komisyon pou li. Vin di m non. Di m sa vin di komisyon an. Ale vini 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 vit. A madan e konn konn yon djanm. Sa yo te rele w pou yo te di w? Sa yo te rele w lè ou te gran Peti Twou te rele w sa yo te di w? Bondye mande yo pou yo vin kay Rutshelle e ke gen yon travay espesyal ke Bondye mande pou yo vin fè e Bondye mete yon ijans nan kò yo pou yo pa rete sankwa yo menm lavi yo menase. Gade m gade m wè yo debake sou mwen nan demen, pa m gade nan aswè, yo debake. Yo pote pwovizyon, epi yo pote yon gwo anvlòp lou. Bay seri nan doula wi. Pa benyen dougon mete ladann. Yo pote yon anvlòp lou. Epi e yo remèt pwovizyon epi yo remèt anvlòp la. Yo di pa vin pèdi tan la non. Yo pale tout, di m tout sa pou yo di, yo di m. Y ap pale an lang ke pastè Abner, kote te dwe la malerezman l pa ka la. Ban m pakèt pwofesi legliz de Dye e de Petit Trou de Nip men nan yon zòn ki rele Oso. Yo vin di m tout sa pou yo di, yo di m, apre sa yo ale. Men, e te mwa novanm, Seyè te di yo, an desanm, tounen rapid, vin fè yon vèy de nwi avè m, anvan fen, anvan yo antre nan fon jan e desanm. Yo pa t janm vini. Epi yo gade, m gade demen lendi ap fè 8 jou. Yo kouri sou tèt! Yo kouri di di yo, vèy de nwi Rutshelle la, si n pa fè l, men sa k ap rive nou. Avan madi, se pou nou al fè l. 11 byeneme debake. Pran, soti Peti Twou pase Gran Boukan, yo ranfòse, fè yo 11, vin fè vèy de nwi avè m. Se pa de pawòl Bondye di m non, mes bien-aimés. Pa de pawòl Mèt la di m non. Li pale avè m, pale avè m. Epi se konsa, m pral fini. E pandan y ap pale avè m, gen yon plizyè k vini, gen yon sèvant legliz la ki fè yon sonj, ki sonj lan montre gen bagay la la make san. Si yo pa vini men sa k ap fè, si yo pa vini men sa k ap rive. Dye di yo avan madi debake. E yo vini, yo vini vre avan madi yo fè sonj lan. E fò m di w, yo, alò yo fè vèy de nwi an. Epi, nan lendi, sonj lan vini pa yon sèvant isi, yon sèvitè isi a. Tout arme forgée contre moi, Dieu fè yo sans effet. Dieu rann yo sans effet. E m gen rezon m, mes bien-aimés, pou m temwanye la fidélité de Dieu. E Dieu soti lwen avè m. M ap di nou sa, paran m yo, Bondye beni nou. E legliz de Dieu, e legliz de Dieu, Bondye beni nou. Gen plizyè sèvitè ki soti tou nan legliz sa a pou vin wè mwen an delegasyon, epi yo fè gwo jès avè m. Legliz Batis de Laurent, legliz Batis de Baradè, legliz katolik, gon bagay ki make m. Mwen gen sè Judith, mè byeneme, mè byeneme, mwen gen moun tout kote wi. Sè Judith ap pase, li sot nan mès, nan machin li, li kanpe devan, li kanpe machin nan, li rantre vin mare tout ekip li, ak tout rad mèl la sou li rantre vin wè m wi. Wè, sa di, e wè, Dye fè moun nan tout kongregasyon panse avè l. Sa di, l ap rantre tout moun wè se yon mè k ap rantre. Paske li vini tou bon, men pa konn abiye lòt jan. Li vini ak tout ekip li rantre vin wè m. Kretyen legliz advantis yo, yo sot nan saba, yo debake chouchou legliz la, nwayo legliz la debake lakay mwen. Ebyen lè m di w sa, se pa bagay jwèt non. Yo priye avè m, fè tout bagay. Ebyen, m ap di mèsi a Dye pou moun sa yo ki mete sou wout mwen. M ap di mèsi, genyen plizyè moun ki te vin wè m laba a. E m te gen Mèt Sabi, Yolèt, Saint-Vilus, Darline, Guérette, Frè Laviktwa, Frè Wilson, Frè Pwojès, Frè Zamor, Frè Sonò, Frè John, fanmi madanm mwen yo, Aquino, te gen Beloni Benis, dyak legliz advantis, direktè Dieunord, madam Dieuseul, ki se trezorye nan kòdinasyon Kwa Wouj la, mwen se kowòdonatè. Te genyen anpil, gen la jenès legliz la, jenès legliz, e plizyè moun nan legliz katolik, plizyè moun nan legliz Bina, Okay, Aken, gen madam Leyon, e gran boukan moun Oso yo, mè byeneme de la FTL, fakilte a, yo fè gwo jès avè m, tout aprè tranbleman de tè la, y ap fè gwo jès avè m pa WhatsApp, e zanmi fakilte m yo wi, donk polisye m yo nan fakilte tewoloji a, fè gwo jès avè m pa WhatsApp mè byeneme, gen madam Golfa, e li menm ki fè tout pansman m yo, li pa pè manyen blesi yo, tout klou, tout bwòch te rantre sot nan chè m, pèse chè m rantre al vise nan zo m, m te gen 2 gwo klou ki te travèse jenou m k al soti lòt bò, gon lòt gwo klou ankò ki te pete po m ki travèse chè a k al vise nan zo m, te gon lòt klou ankò ki te travèse, pete epi yo kanpe konsa epi yo mete fè kwaze ladan yo, madan Golfa vin tanzantan e pale o kòmansman te dyak Zamor, epi madan Golfa vin pran larelèv, li fè pansman pou mwen 101 goud, e m konn voye al achte twal gaz lopital la, m voye kòb ale gade m gade m wè sè Judith voye kòb la tounen ban m, li voye tout bagay ban mwen gratis, e lè m rive nan lè pou m al bòn fen, li konn li di, e mesye Rutshelle w ap peye ale ou pap peye tounen, lè m rive nan lè pou m al bòn pou m ale Okay, li di ou ta dwe peye tan men w ap bay tan. Li fè rabè pou mwen tanzantan, tanzantan, tanzantan. Mezanmi, kòman pou m pa di Bondye m sa a mèsi? M pa gen mo, m pa gen mo, m pa gen mo. Frè Ulrich, di pastè Gary mèsi pou mwen. Legliz Manich debake sou mwen. Mande pastè Gary la, mande pastè Gary fon ti kanpe. Mande pastè Gary fon ti kanpe. Pastè Gary pa ka vini, se legliz pastè la, legliz de Dieu de Manich, li voye madanm li. Manich kanpe, tout moun Manich kanpe, Manich. Ok, m ale. Ok. Wè? Wè, w ap kote Bondye ap panse avè m? An nou di alelouya! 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 Pastè Jonas, m pa gen mo non, m ap fini la. Pastè sa a, fon ti kanpe pas, pastè mwen mwen ti kanpe pas. Fon mwen ti kanpe, kanpe. Men li, se chèf mwen, mentò mwen, konseye mwen, e kòmandan de jenou m. Lè l te wè bagay la mare son lè, aprè mwen ap gon son li vin fè pou mwen, di m Chelo, jan m wè bagay la ye la, Ann rantre lapriyè 6 pou 6. Di papa w sa, di Ezaison sa. 6 pou 6, 6 è di maten pou 6 è di swa, san manje, san bwè, ann frape. M ap frape pou ou ake, ou menm pran fanmi w frape. Di Zaza sa. Frè Sodò vin jwenn mwen, li n ap frape fè 6 pou 6. M rele pastè Bwaye m di l sa. M rele marenn maryaj mwen ki lòt bò, frè Jocelyn Noël ki laba, se frè madanm mwen. M di sa. Enben se konsa yo frape pou mwen. Sè Leyon, frè Leyon ap frape. Mèsi pastè mwen chita. Sè Rosie fon ti kanpe. Sè Rosie se legliz, se evanjelis legliz e la pwofesi dè kay. Li di Chelo, ban m yon ti mon kach, ban m ban m ban m ban mwen telefòn mon kach ou. E gade m gade m wè ke m pran mon kach mwen ap simaye ak lajan. Di Nini Okay yo mèsi pou mwen. Li vini pou reprezante distri dè kay. Ke Bondye beni w sè Nini. Se Roseline, se yon fanm de Dye, se yon predikatris de levanjil, l ap fè yon metriz an misyoloji. Li fin fè li fin fè yon lisans an tewoloji, l ap fè yon metriz an misyoloji. E m ap di w, li fè syans de ledikasyon, li se pwofesè, li se li se pwofesè nan sant de fòmasyon e tewoloji. Nan pou nivo lisans e l ap fè kou tou nan nivo diplòm kay pastè Jonas kòm pwofesè. Mwen menm tou, m fè m se pwofesè. Donk se nou se de kòlèg. Bondye beni w sè Nini. Olga fon ti kanpe. Kanpe non, a monchè kanpe. Vini, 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 vini. E vini mwen vini, m pa ka fini san m pa fè sa. Se yon sèvitè de Dye. Bondye mete sou wout mwen. Li fè gwo jès avè m tou. Mwen se kowòdonatè rejyonal pou jenès Legliz de Dye de la Pwofesi nan Gran Sid la, Distri dè Kay, Distri Baradè, de Vye Boudaken e de Miragwàn. N ap kowòdone jenès distri sa yo. Misye bò kote m. Li debake, di. Men anvlòp sa nan non rejyon an. Li pa konn di di l, fè yon wont monchè, epa ou pat di l, ou ka di l pou li. Ou pat di m di l dayè. Li ban mwen l. Epi ou konn sa ou konn sa pi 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 bèl la? Papa l kanpe. Frè Demostèn. Si Jeremi la tou. Jeremi kanpe! Jeremi kanpe. Frè Demostèn se e kòdonatè nan distri Jeremi. Sa se Kouzin mwen Faline misye di monchè map pran kouzin mwen li marye ak kouzin mwen an e 6 mas sot pase la kounya la misye relem di e kòdonatè se ou menm kap parenn maryaj mwen wi si ou pat kapab di Robert sa pou mwen lèm rele Robert Robert di Chelo e wap wap ou parenn e ou lèm konnen sa e Faline ye pou ou parenn. Mwen bò kote w kòm Ebyen di pwoblèm pa gen pwoblèm monchè m koupe parenn ou dezyèm parenn Ebyen nou Misye debak deplase ak machin li soti Vye Boudaken vit vin chèche m ak tout fanmi m al Aken avè m pou m al pa pou m al kòm pou m al temwen maryaj sa a Epi nou dòmi lakay li epi l retounen avè m nan demen vin depoze epi l al fè wout li Bondye beni fanmi l ak tout fanmi l Fanmi madanm mwen yo, pa gen mo. Frè m yo, sè m yo, manman, papa, papa fon ti kanpe. Papa, men papa m, m pa gen mo, Zaza. Manman kote w ye? Manman, fon ti kanpe. M pa gen mo, m pa gen mo non manman. Kote frè m yo la? Fon ti kanpe pou Demson, men misye. Winzò, Ezaison ki Pòtoprens. E yo tout laba e Pòtoprens. M pa gen mo pou nou kote nou ye la n ap gade a. Ezaison, Erline, Ruth, m pa gen mo pou nou. E Legliz Batis fon ti kanpe, Legliz Batis. Legliz Batis Centre Ville. Ba nou gwo bravo pou yo mwen silvouplè. Yon gwo bravo. M pa gen mo. M pa gen mo. Katolik fon ti kanpe. Legliz katolik fon ti kanpe. Yo gen. genyen avèk nou. Ba nou gwo bravo. Ba nou gwo bravo. Pa gen nou. Advantis, kote kanpe? Advantis. Belo pa la? Belo te di l ap vini. Kot Belo? Gen pa vini. E legliz Batis Laurent ki gen la. Laurent fon ti kanpe. Ba nou gwo bravo pou yo mwen. Yo vin nan lopital Bondye menm. Ba nou. Ke Bondye beni nou. Legliz de Dye fon ti kanpe ak tout pastè. Legliz de Dye. Debaradè. Pastè Alcé. Pa gen mo non pas. Pa gen mo pas. Ke Bondye beni nou. E ki legliz m abite li wè m? Mezanmi o! Ou wè menm si m pa di w, ou grave nan espri m, nan memwa m. Akino, m pa bliye frè m, yon Bondye mete w sou wout mwen. Lapwovens Baradè, kanpe pou mwen silvouplè. Lapwovens Baradè. Mezanmi moun sa yo, e sou do yo pote m. E nan men yo kenbe m. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye fè nou gras. Mèsi anpil. Tout lòt moun ke m pa site yo. M pa bliye nou, m pa bliye nou. Tout lòt denominasyon te fè jès avè m, te deplase vin wè m. Gran Boukan, m pa Bina, Bina la, Bina fon ti kanpe. Bina, men Bina la. Mesye, salye legliz la pou mwen. Di yo, di yo m ke Bondye beni yo. Bina debake vin wè m. Bèt sere se pa ti bagay mezanmi. Ke Bondye fè nou gras. Ke Bondye beni nou. An nou gwo bravo pou le Seyè.